Alo, se Natacha, m ap fè videyo sa pou m moutre nou kijan pou nou fè l. Sit mwen voye ba nou an, n ap wè l konsa. Gon lòt ti sit, se jis yon ti link li genyen. So, sa w ap fè, w ap jis peze nan sit m voye ba ou an. Lè w rive nan sit lan, dakò? W ap tann paj lan moute. Paj lan ap moute, w ap tann li moute. Ok, li moute. Lè l moute, w ap pran dwèt ou, w ap desann li. Ok, w ap desann li, w ap desann li, w ap wè Busta nan dènye manifestasyon l te fè an. Epi kounye an w ap rive la. Lè w rive la, li ba w de chwa. Chwa pou fè li avè Facebook oubyen ou ka fè l kounye an. Mwen menm, m chwazi pou m fè l kounye an paske m pa vle al nan Facebook. Sa, li mande w prenon. Prenon, m ap mete prenon, ok? Sa se yon egzanp li ye. Prenon an. Epi mwen mete, pou mwen li mete DONE, men pou ou li gen dwa, se an fransè, li gen dwa mete fini. O fini an. Kounye an menm li mande m nom de famille. Nom de famille, m ap mete nom de famille mwen. Sa se nom de famille mwen. Ankò, mwen peze fini. Lè m rive la, ok, pou moun Ozetazini yo, n ap mete nan ki eta nou ye. Nan ki eta nou ye. Ok, pou egzanp, m ap mete Florida. Mwen ekri Florida. Kounye an menm, w ap gade sa, ou wè sa, li di Etazini. Ok, paske Florida se Etazini li ye. Men pa egzanp, m ap ba w yon egzanp, si tankou m ta di w se Chili m ye, Santiago, Chili. Lè m rive la, pou vil lan, sa se yon egzanp wi, nan vil lan, m ap mete Santiago. Santiago. Epi lè fini, w ap gade la, kote w wè Etazini an, paske m konnen Santiago pa Etazini. Sa vle di, m ap pouse ti bouton bò kote ki di Etazini an, l ap vin an ble. Lè w wè l vin an ble an, kounye an w ap desann la. Ou wè tout sa, li gen tout peyi dans le monde. Tout peyi dans le monde. Paske m konnen, epi ou ka moute l, ou ka desann li. Paske m konnen Chili se A C l kòmanse, epi kounye an menm, m ap prale jis anwo. Ou wè, sa se A, B, tout peyi sa yo. So, mwen rive nan C. Sa se Chili, paske se Chili l ye, mwen peze ti bouton an ankò, pou mwen li di done, men pou nou menm li gen dwa di fini, oubyen si se an panyòl, m kwè se finicio, yon bagay konsa. Kounye an, mwen peze l. Lè m peze li, ou wè li ban m Santiago, epi li ban m Chili. Kounye an, m ap chanje l, paske ou konnen, paske m pa Santiago, Chili. Sa se jis chanje m ap chanje l. M ap retounen nan sa ankò. Sa se yon egzanp wi m te ba nou. Kounye an m ap mete Florida, paske se Florida m ye. M te jis ba nou egzanp pou Santiago, Chili. Kounye an menm m ap peze ti bouton kote l ye an, m ap retounen li Ozetazini. Ozetazini an, paske li gen yon aksan sou li, aksan grav sou li, so sa vle di ke li p ap nan fanmi E an, jis kote kòmsi kote w ta wè Espay, El Salvador, li p ap la. Etazini ap jis anba nèt, paske li gen aksan sou li. Ok, w ap rive jis anba sa, tout sa e kote gen aksan. Ou wè peyi sa se Zimbabwe, ou wè Ejip, epi w kontinye desann, men Etazini an. Men ni. Kounye an, mwen mete Etazini. Kounye an mwen bon, paske Florida, Etazini. Kounye an mwen sou adresse de courriel. Adresse de courriel lan m peze sou li. Adresse de courriel lan se email address ou. Se email address ou. Kounye an m ap mete email address mwen. M ap mete email address. Epi nimewo an, a commercial, pwen, epi lè fini m mete com pwen com. Gen nan nou menm, email address nou gen dwa Gmail, Gmail, gen dwa se Yahoo, oubyen lòt email address nou gen, men pa m nan se AOL. Lè w rive la, li di w j'ai signé paske sa opsyonèl. Sa vle di ke w ap fè petisyon, ou jis vle mete rezon w ap fè petisyon. Si w vle, ou ka ekri. Si w pa vle, ou pa bezwen ekri. Si w ta vle ekri tou, m ap ba w yon egzanp, m jis la, m gen dwa di konsa, pa egzanp, mwen tape paske. Ou konnen se an kreyòl, m ap mete li paske mwen vle ede Ayiti. Sa se yon egzanp m ap ba nou. Si kankou m ta di w ou pa vle mete l, ou pa bezwen mete l. Men sa se jis yon egzanp. Ou pa bezwen genyen l, ou pa bezwen ekri la pou w ale nan lòt kote an. Kounye an, lè w rive nan etaj sa a, ok, lè w rive nan etaj sa a, li se afiche signati w piblikman. Sa vle di ke si w vle siyati w parèt an piblik kote moun ka wè li nan lis lan, ou kite l konsa. Si w pa vle siyati w parèt nan lis lan, kounye an ou jis fè yon ti peze bouton, ou retire l. Men mwen menm, mwen vle siyati m afiche sou lis lan. Mwen peze ti bouton an. Kounye an menm, sa li di m konsa, èske mwen vle jwenn yon imèl chak lè kòmsi m ta di w gon moun ki siyen petisyon an? Si w vle jwenn yon imèl chak yon moun siyen petisyon, ou peze ti bouton an. Konsa. Si w pa vle tou, ou retire l. Mwen menm, mwen vle l. Kounye an menm, lè w rive la a, twazyèm nan, li di konsa fò w gen 16 an pou w ka fè l. 16 an ou pli. Si w gen mwens de 16 an, ou pa ka fè li. Fò w gen 16 an ou pli. So, sa vle di ke mwen peze la mwen menm. Kounye an, ou wè ti bouton ki di siyen an, w ap peze ti bouton an. Ok? Ok, mwen te fè yon erè la. Ou wè, mwen fè yon erè, lè m ale pou m siye, li di m fè erè. Sa vle di ke mwen te bliye mete AOL lan. Eskize m, mwen te bliye AOL lan. Epi lè fini, m ap mete pwen com. So, kounye a, adrès lan kòrèk. Si m fè yon erè, paske m pa t mete email adrès lan byen, se sa k fè li ban m erè a. Kounye a, sa vle di kounye a, m ap desann la. So, m te deja pale de sa avè nou, de twa ti bouton sa yo. Kounye a menm, m ap mete siyen. M ap rive la, apre m tcheke twa ti bouton sa yo, m mete boom, mwen siyen. Kounye a, lè m fin siyen, kounye a l ap ban m sa a. Li di m konsa ke siyati m anrejistre sou lis lan, men li pa konfime. Ok, sa vle di ke li pa konfime. Kounye a, fò mwen ale lan bwat postal mwen, lan bwat email mwen, lan bwat mesaj mwen, kote m resevwa mesaj, ok? Kounye a, m pral la. M pral la. Lè m rive la, m ap peze AOL lan, paske se AOL m genyen, nenpòt kote bwat postal ou ye, oubyen ou resevwa mesaj ou, pa m nan, li menm se la l ye. M ap ouvè li. L ap ouvè. Epi kounye an, mwen menm, pou mwen menm, mwen peze sa. Talè wi. Ok. Ou wè, kounye an mwen rive nan bwat postal mwen. Nan bwat postal mwen, ou wè li moute. Men non an, epi lè fini li di konsa m gen 154 mesaj. So m ale, mwen ouvè mesaj lan. Mwen ouvè bwat postal mwen, email mwen. Ok. Kounye an mwen nan bwat postal mwen. Nou menm gen lan nou, fò nou mete email adrès lan epi lè fini gon modpas. Gon modpas fò mete, paske si w pa mete modpas lan pou adrès ou an, ou p ap ka antre nan bwat postal lan. Nenpòt jan ke ou antre nan bwat postal ou an, itilize mesaj pou jwenn mesaj ou yo, se konsa w ap fè. Kounye an menm, lè m rive nan bwat postal, nan bwat mesaj lan, li di m petisyon, petition.com, epi li di m konfime siyati m. Mwen peze sou li, kounye an li ouvè. Lè l ouvè, m fè yon ti desann. Li di m bonjou, gon petisyon w te siyen. Li di konsa, èske se vre, se mwen menm ki te siyen petisyon an? Mwen menm kounye an, ou wè kote yo di je confirme avoir signé cette pétition. Sa vle di ke wi, mwen konfime ke se mwen te siyen petisyon an. Epi lè fini, mwen peze l konsa. Epi lè fini, gen moun li gen dwa ale dwat. Gen moun li pa prale dwat. Mwen menm pou mwen menm, li pa ale dwat, mwen peze ti bouton sa. Epi m peze l ankò. Epi, men mesaj mwen jwenn. Sa a se mesaj ou bezwen an. Li gentan voye m di m otomatikman, siyati w kounye an konfime e yo ajoute l sou lis lan avè lòt siyati yo, avè lòt moun yo, epi lè fini ou fini. Ou wè la, kote l di w siyati an, mwen menm paske m fèk ajoute non m, kounye an nou a 480 moun. Dakò? M ta priye Bondye ke videyo sa ede nou anpil, epi nou ka itilize l pou nou ede lòt moun. Fò nou fè travay lan, an nou panse l'union fait la force. Mete men, lè gen anpil men, chay pa lou. Libète an yo pa ba ou l, se pran ou pran l. Au revoir.